Bonjou, bonswa, sa pral depan de ki lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Jackson Jean, jan m toujou renmen di l lan. Jodi an nou vini avèk yon ti videyo pou ou kote ke nou pral pale de kritik. Nou pral pale de kritik, men jis avan ke nou kòmanse e avèk sa ke nou vini an, m swete ke ou abòne avèk chanèl la, si w poko fè sa, e ou menm ki abòne avèk chanèl la deja, mèsi, paske e ou apresye sa k ap fèt lan, ou apresye sa k ap di yo, e m garanti w ke ou p ap regrèt si w rete konekte avèk nou, ou p ap regrèt si w rete abòne avèk chanèl sa, paske chanèl sa, e nan jou k ap vini yo la, li gen pou l chofe, li gen pou l chofe, e sa vle di ou gen pou devwa pou w rete konekte avèk nou. Jodi a nou vin pale de kritik. Nou vin pale de kritik, e gen anpil moun ki pè sa ki rele kritik la. Gen anpil moun ki pè sa ki rele kritik la. Ou jwenn anpil moun ki kòmanse yon bagay paske y ap kritike yo, yo just bay vag. Ou jwenn anpil moun ki te ka pi lwen, men malerezman yo pè kritik. E jodi a m ap di w, kèlkeswa fason an, w ap toujou jwenn kritik. Kèlkeswa sa w ap fè a, w ap toujou jwenn kritik ladan l. E le pli souvan moun k ap kritike w lan, li konn pa gen anyen nan sèvo l. Li konn pa gen anyen nan sèvo l, sèlman li vin la, li vin nan inbox ou, li vini anba pòs ou, petèt pou l kritike w. Petèt moun nan gen dwa pa eseye fè anyen menm, li just ap kritike w. E l ap difisil anpil pou yon moun konn gou lavi, l ap difisil anpil pou yon moun konn gou siksè, l ap difisil anpil pou yon moun konn sa rele motivasyon pou l kritike w. Poukisa? Paske li gen yon kote ke l sòti. E m garanti w, kèlkeswa moun ki gon kote ke l sòti, ki gon pakou l fè pou l vin moun li ye jodi an, si w wè l ap kritike w, konnen moun sa a, e, waw, li pa t aprann de kote l sòti a. Sa vle di, yon fason pou m di w, kritik lan w ap toujou jwenn li sou kèlkeswa jan sa ye a. W ap jwenn li, ou te mèt ap fè, ou te mèt ap fè tout bèl bagay, ou te mèt ap fè tout sa ou te ka fè nan mond lan, w ap toujou jwenn yon gwoup moun k ap kont ou. Yon fason pou m di w, ou pa gen pou pè sa ki rele kritik lan. Ou pa gen pou pè l. E nou vini avèk 2 bagay ki enpòtan pou ou pouswiv de moun k ap kritike w yo. Premye an ki sa l ye? Moun k ap kritike w la, èske ou wè l li kalifye? Lè m pale de kalifye, èske ou wè l kòmsi yon moun ki plizoumwen ki kapab fè yon lojik oubyen ki kapab fè yon panse pozitif? E le pli souvan, m sot di sa ankò yon fwa, moun ou wè k ap kritike w lan, li konn pa gen anyen nan sèvo l. Ou menm jodi an, ou ka eseye fè yon bagay, ou ka eseye fè yon bagay pou moun tande w, ou ka eseye di yon bagay, ou ka eseye kanpe an piblik pou di sa w ap di a. Petèt moun sa a gen dwa pa menm ko eseye anyen nan vi l, sèlman l vini w pou l kritike w. Sa vle di ou menm k ap gade ti videyo sa a, ou pa gen pou pè de kritik, ou pa gen pou pè de sa moun ap di, sèlman ou dwe fikse zye w pi devan de manyè aske pou fè sa w ap fè a byen. M sot di sa ankò yon fwa, moun k ap kritike w la, veye byen pou w wè èske li se yon moun ki kalifye. Èske l se yon moun ki kalifye? E si ou menm ou santi ke ou kalifye, ou wè yon moun ap kritike w, petèt ou kapab di, ou kapab klase moun sa, ou kapab di, ok, ou menm mete w de kategori moun sa. Sa vle di kritik lan, kèlkeswa fason w ap jwenn li, kèlkeswa jan sa ye w ap jwenn li sou kritik la. Dèfwa gen moun ki kapab pran plezi, ki di ke ou pa konn pale, ou pa konn mache, ou pa pote, ou pa fre. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, ou p ap fin satisfè tout moun. Sa vle di ou menm k ap gade ti videyo sa, pa gade de moun k ap kritike w. Ou gen yon antouraj ki pozitif, pouse vè lavan. Ou gen yon antouraj ki negatif, pouse vè lavan. Antouraj ki negatif lan, si w ka soti ladan l, fè de ton mye pou soti ladan l. Poukisa? Paske antouraj lan, petèt yon moun ki gen yon rèv, yon moun ki gen yon objektif, depi l vle, l ap pouse vè lavan. Sa vle di ou menm k ap gade ti videyo sa, ou gen pou devwa pou kwè nan sa w ap fè a. Moun k ap kritike w lan, veye byen pou w wè èske li yon moun ki kalifye. Le pli souvan moun nan konn pi mal pase w, li just ap kritike w. Dezyèm lan, se kisa li ye? Moun k ap kritike w lan, swiv pou w wè èske konsyans li pozitif. Yn fwa ke ou wè moun k ap kritike w la konsyans li pa pozitif, ou gen pou devwa pou w pouse vè lavan. E moun sa a, si w kapab evite l, se fè l, paske li se yon pwazon. Li se yon pwazon pou ou, poukisa? Paske dèfwa ou konn pran dispozisyon pou fè yon bagay, ou kwè ke ou kapab reyisi ladan l, ou kwè ke ou kapab pote siksè ladan l, ou konn jwenn de moun k ap kritike w. E moun sa k ap kritike w lan, ou dwe simonte l pou montre l ke l pa anyen. Oubyen, avan menm ke moun nan kòmanse kritike w, ou tande, ou fè tankou w pa, ou fè tankou w pa tande sa moun nan ap di a. De manyè aske pou w ka pouse vè lavan. Yon fason pou m di w, kritik la, nenpòt fason an, w ap jwenn li sou chemen w. E le pli souvan ou konn jwenn de moun ou t ap fè byen avèk yo. E le pli souvan ou konn jwenn de moun ki nan antouraj ou k ap kritike w. Kritik la w ap jwenn li de tout fason. Pa preokipe w de moun k ap kritike w. Ki mele w? Ki mele w yon moun k ap kritike w? Depi w konnen ke ou se yon moun ki pozitif, depi w kwè ke sa w ap fè a, w ap fè l byen. Se pouse vè lavan. Pa kite pyès moun detounen w sou rèv ou. Pa kite pyès moun detounen w sou sa w te anvi fè a. E jodi an gen moun k ap gade ti videyo sa a. Li te ka kòmanse deja wi. Li di waw, si m kòmanse ou kwè yo p ap kritike m. E ou menm k ap gade ti videyo sa, pa preokipe w de pèsòn, paske w se mèt tèt ou. Sèlman fè Bondye konfyans. Kèlkeswa sa w ap fè a, mete Bondye ladan l. Kèlkeswa sa w ap fè a, mete swè w ladan l. Kèlkeswa sa w ap fè a, mete anpil motivasyon ladan l, mete anpil lanmou ladan l, e m garanti w, w ap soti venkè. W ap soti venkè de manyè aske pou m di w, pa preokipe w de moun k ap kritike w. Paske kritik lan w ap jwenn li tout kote. W ap jwenn li tout kote. Paske, lojikman, e pa tout moun ki renmen w. E pa tout moun ki renmen w. Ki mele w yon moun ap kritike w? Jodi a, ou menm k ap gade ti videyo sa, m ap di w, kèlkeswa fason an, w ap jwenn kritik. Kèlkeswa jan sa ye a, w ap jwenn moun k ap kritike w. Dayè, tout moun pa t ap ka renmen w. E le pli souvan, ou konn jwenn mwens moun ki renmen w ke moun ki avè w. Ki mele w? Pouse vè lavan, pa okipe pyès moun. Pa okipe pyès moun k ap di w ou pa konn pale. Dèfwa moun nan di w pa konn pale. E le pire, ou konn wè, ou konn wè moun ki reyisi deja nan sa w ap fè a konn ap felisite w, yon moun ki pa menm ko eseye menm pou yon segond, menm pou yon jou nan vi l, se li k ap kritike w. Sa vle di, ou gen pou devwa pou pa kanpe rèv ou, pou pa kanpe sa w vle fè a pou pyès moun. Avan w fè sa w gen pou fè a, panse byen. Avan w fè sa w gen pou fè a, wè dans quelle mesure ou kapab kouwone w, dans quelle mesure ou kapab konprann sa w vle fè a. Paske kritik lan w ap jwenn li tout kote. Pa preokipe w de pyès moun. Pa preokipe w de moun k ap kritike w, k ap di non ou pa kapab. Sa vle di ou se pwòp reyisit ou. Pa preokipe w. M sot di sa ankò. Kèlkeswa moun k ap kritike w, gade bò kote l, swiv li pou w wè èske li se yon moun ki kalifye. M panse depi m pale de kalifye, w ap konprann. Sa vle di yon moun ki pozitif, yon moun ki, kèlkeswa fason an, swiv pou w wè èske moun sa kalifye. Dezyèm fason an, swiv pou w wè èske konsyans moun sa pozitif. E m sot di l, le pli souvan moun k ap kritike w yo, se moun ou pi bon pase yo. Pa bliye, moun ki t ap pale a, se mesye Jackson Jean, ki la pou l pote ti konsèy pou ou. E si w te renmen videyo sa, ou kapab ban m yon like, ou kapab pataje l, konsa tou, ou kapab abòne avèk chanèl la, pou m kapab vini avèk plis ti videyo pou ou. Jezi pi fò.